Jandline Ilcé, nou fè sezin de dosye sa pou nou di non zak vyolans sa yo pa kapab kontinye nan vil la. Vil Okap pa ka tounen zòn wouj. Nou pa ka kite vil la ap pran wout sa ke l ap pwale a. Pou o gran piblik, bon, zak vyolans pa dwe fèt menm anndan chanm, kounye a w pral twouve kounye a se an piblik, plis de 4, 5 jenn gason kraze yon jenn fanm konsa. Epi nou vin rive yon moman, tout moun fèmen zye sou sa, se kòmsi pa t gen anyen ki te pase. Ebyen se pou sa Kolektif Gran Fanm, reyinyon dòganizasyon e tout k ap travay sou dwa moun nan Nò, jan nou di a, nan peyi a, e nou pran sezin de ak sila a pou nou kapab mande otorite yo pou yo fè travay yo, pou ke Jandline Ilcé jwenn jistis epi pou ke ak sa yo pa kontinye nan depatman an. Kolektif Gran Fanm, nou fè sezin nan tout enstitisyon ki la pou bay jistis nan peyi a. E nou vle ke tout enstitisyon sa yo pran nòt de sa epi yo fè swivi avèk sa san fòs kote. Nou pa bezwen konnen kiyès moun ki te kiyès moun ki fè zak la, men ke Jandline Ilcé jwenn jistis e ke zak sa yo, yo pa kontinye nan vil la, paske vrèman nou pap ka pran sa nan vil la. Timoun lekòl pa epanye, ti fi, ti gason piti pa epanye nan sa. Jodi a, se Jandline Ilcé ki sibi zak vyolans an piblik, ke menm anndan chanm li pa dwe sibi zak vyolans. Demen se kapab mwen menm Youbentha Préval tou ki sibi zak vyolans. Se kapab lòt nou menm tou, nou menm mesye jounalis sa yo ki sibi zak vyolans nan vil la. Nou pa ka kite sa yo kontinye. Donk n ap kite Mouchi kontinye avèk listwa, men dosye a dwe pran an men. Bon, pou n kapab asire ke dosye an fè wout li, nou te ekri divès enstans nan depatman an ki genyen rapò ansanm avèk pwoteksyon lavi moun an jeneral. Pa egzanp, nou te ale nan biwo komisè gouvènman an, mesye Charles Edouard Durand, nou te pale ansanm avèk li e nou te ba li yonn nan korespondans sa yo. E de menm ke nou te ale tou, nou te al jwenn OPC, nou te al jwenn SDPJ, nou te al jwenn komisè polis minisipal la, nou te al jwenn kondisyon fanm ak dwa fanm, afè sosyal, e ministè aksyon jenès ak aksyon sivik, lamèri, delegasyon, yo tout te resevwa on korespondans kote ke non sèlman nou denonse zak vyolans k ap pase o nivo depatman, spesyalman nan vil Okap, e nou mande pou yo menm yo fè travay yo kòmsadwa. E nou menm o nivo Kolektif Gran Fanm, tout zak k ap fèt anndan depatman an, ke Leta li menm ki sipoze la pou fè travay li pa fè l, n ap sezi biwo Nasyonzini yo, paske Ayiti fè pati dè Nasyonzini, Ayiti siyen, ratifye e adere a dè konvansyon e trete entènasyono ki pèmèt ke yo sanksyone moun k ap vyole dwa moun. La a, n ap pote plent tout kote sa yo depi ke Leta li menm li pa deside fè travay li. Paske jounen jodi an, n ap viv nan yon sosyete, genyen timoun k ap grandi ladan l, genyen lòt moun ki bezwen lapè ladan l. Nou pa ka rete nan yon sosyete kote ke devan lekòl, y ap vann tafya, y ap vann sigarèt, y ap vann bòz, y ap vann tout kalite sibstans ki kapab detwi lavi moun, spesyalman timoun. E anndan yon sosyete, chak jou ki pase genyen des actes de violence sanglant ke nou menm nou rete bwa kwaze. Non, bagay la p ap konsa. N ap kontinye denonse e n ap kontinye mande otorite yo pou yo fè travay yo kòmsadwa e nou menm n ap kontinye mache nan tout zòn, nan tout rakwen peyi a pou nou fè moun yo konnen ke yo gen dwa. E kèlkeswa moun ou ye an, kèlkeswa wotè, koulè, klas sosyal, ou pa epanye. Depi se moun k ap simaye latwoubay, ou sipoze sanksyone nòmalman paske genyen lwa ki fèt pou sa. Gen de. Lè n pran yon kontrepye konsa kontre moun sa yo, nou pa pè pou n ta genyen repèkisyon sou nou menm, piske n konnen Ayiti yon peyi ki pa genyen sekirite ladan l. Nou pa pè pou n ta gen yon bagay ki vini tou? Bon, e repèkisyon yo deja kòmanse. Menm sou rezo sosyo gen moun ki deja kòmanse voye atak. Men sa pa fè nou pè nou menm, paske nou deja konnen ke batay la fòk gen moun ki fè l. Fòk gen moun ki di non pou delenkans jivenil, fòk gen moun ki di non kont vyolans, Fòk gen moun ki ap goumen pou kapab gen yon sosyete egalitè an Ayiti. Paske si ke nou vle fè yon sosyete, leta de dwa a li sipoze aplike, jistis sosyal la sipoze aplike. Kesyon de se entèl ki komèt yon zak li pa sipoze pini paske li te lekòl tèl kote, entèl li menm li sipoze pini, non! Nou nan yon sosyete kote egalite an sipoze ale e lajistis dwe fè travay li san fòs kote. Nou pa pè sa. Yo mèt kontinye voye toya, fòk genyen moun ki pran angajman pou sa k ap vini yo. Paske jenerasyon k ap vini an fòk li genyen direktiv, fòk genyen moun ki fè sa. E nou menm nou pran angajman pou nou fè sa. Èske nou gen evidans ke demwazèl la mouri vrèman? Nou menm nou pa plase pou nou pale de moun ki mouri ni moun ki vivan. Nou la pou nou denonse e asire ke Leta li menm li fè travay li kòmsadwa. Lè n rele, lè n tèt nou Kolektif Gran Fanm, ban nou esplikasyon klè de bagay gran fanm sa a. Sa sa vle di menm? Kolektif Gran Fanm, nou sot di se reyinyon koleksyon dòganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti. Nou rele l gran fanm se ke nou pa gen limit vre. Se pou sa jan Madam Oba di l, nou kòmanse travay la fòk gen moun ki deside ke gen zak ki pa dwe fèt. Se ke nou pran desizyon pou nou kontinye avèk de dosye e moun ki ap fè toya, k ap fè lòt koze pa bezwen enkyete nou, n ap still rete. N ap still rete djanm pa rapò a sa. Donk ka di lide gran fanm nan se sa k bèl se ke nou kòmanse avèk sa, n ap mande jistis pou Jandlin Ilcé e n ap mande aske zak sa yo pa repwodui e sa yo p ap kanpe. Ki veritab objè e lèt nou depoze yo? Nan lèt yo, nou mande aske otorite yo ki la pou bay jistis nan peyi a, ke yo bay jistis kòmsadwa san fòs kote. Pou yo bay chak moun, tout moun ki gen dwa, tout moun gen dwa, e ke fò yo bay, bay moun ki gen santans pou yo peye pou sa k pase a. Pou yo bay li, e lòt moun tou ki pa t patisipe, ki bezwen jistis tou pou yo bay li. Donk nou depoze lèt yo se pou nou kapab fòse, fòse leta travay, fòse otorite, moun ki konsène yo, fè travay yo gen pou yo fè pa rapò a dosye. Tenan kont ke videyo a gen dwa pa otantik, èske nou gen temwanyaj? La kesyon se? Èske nou gen moun ki temwanye, donk, sa se bagay ki. Sa se lajistis ki gen pou reponn a kesyon sa yo. Nou menm, nou pa yon tribinal, nou pa komisè gouvènman, nou pa jij denstriksyon. Sètadi ke pati sa yo se tribinal ki pou panche sou yo. Yo, Madam, ou la tou, ou mwen pa pale, sa k pase? Ou menm ou fè pati kolektif Gran Fanm nan tou, kòman sa ye? Bon, wi, mwen menm kòm responsab AFM nan, ki se Asosyasyon Fanm Madlin nan, ki fè pati de kolektif Gran Fanm, nou la pou nou batay kont vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi, nou konnen sa se prensipal misyon AFM nan. Alò, yn fwa gen zak vyolans k ap repete sou fanm avèk tifi nan depatman Nò la e sitou vil Kap Ayisyen, donk nou menm nou pa ka rete bouch be, fòk nou pale, fòk nou denonse, fòk nou reyaji fas a sitiyasyon sa yo. Sa fè nou menm nou kondane avèk tout fòs nou zak vyolans ki fèt sou jèn dam sa a ki se Jandlin Ilcé, paske lè n ap gade nou wè se yon zak vyolans ki fèt an plen piblik. E nou ta va mande komisè di gouvèneman an pou li kapab pran responsabilite li, pou yo ta kapab mete anba kòd tout moun ki te la, ki t ap asiste sèn de vyolans sa a. Ke se ta va mèt e mèt mèt e bar la paske yo tout konplis paske yo tout te la yo pa ta ka yo pa ta sipoze aksepte yon bagay konsa ap fèt la aux yeux de tout le monde epi yo pa anpeche sa fèt epi yo kite dam nan ap viktim nan yon eta parèy ki ta ka menm koute l lavi. Donk nou menm nou kondane sa e nou mande pou kesyon enpinite a nan depatman Nò la pou sa kaba paske chak fwa fanm yo viktim de 3 jou ou tande dosye a cho cho aprè sa tout bagay rete nan tiwa ou pa konnen kisa dosye sa devni si gen moun ki arete aprè yon nonb de tan ou pa konnen kisa l devni ou pa konnen si moun sa libere ou pa konnen si l te jije èske l kondane eksetera sa vle di ou rive nan yon sitiyasyon pafwa moun nan viktim. Fanm nan avèk tifi a li viktim epi li viktim pou je l. Gen anpil ka konsa ki pase nan vil Kap Ayisyen. Nou sonje ka Ti Mamoun, nou sonje ka fiyèt ki te vyole kay mè Regina Assunta nan kolèj Regina. Sa vle di se yon seri de dosye nou pa konnen kisa yo devni. De twa jou ou tande dosye aprè sa ou pa konnen. Ou pa konnen anyen kòman dosye a fini. Sa vle di nou konnen jan sitiyasyon peyi a ye, jan jistis peyi nou ye, nou menm nou leve vwa nou byen wo pou nou mande jistis pou tout fanm avèk tifi ki viktim vyolans nan depatman Nò. Men sachan ke la responsabilité pénale est personnelle, èske nou gen evidans ke mèt ba a te prezan? Bon, menm si l pa ta prezan, men gen moun li mete la ki responsab, ki ap travay anndan an. Men kite m mande w sa tou, si yon gason sa te rive, nou t ap menm pran menm kontrepye sa tou, jan nou pran la jodi a? Nou la pou travay sou dwa moun. Dwa moun o jeneral, aprè n a gade si s on fi, si s on gason. Si s on gason, nou toujou nou jwenn kesyon sa a. Si s on gason ki te sibi zak vyolans konsa, kòm moun, nou t ap toujou pale de sa. Se pa yon kesyon de dwa fanm patikilyèman, men s on kesyon de dwa moun o jeneral. Gen anpil moun k ap pale de mèt bar ki pa te la, de li menm kòm gason k ap sibi enjistis. Sa yo se lajistis ki pou reponn kesyon sa yo. Kòm mèt bar la, mwen panse ke li ta dwe genyen pawòl pou l di tou san m pa gade de kòman lajistis gade sa ou pa. Pandan ke n ap mande, n ap toujou mande pou lajistis fè travay li kòm sa dwa, pou pini moun ki gen pou pini san fòs kote, n ap ga mande tou pou lajistis, pou jistis blayi tou pou tout moun o jeneral. Antanke kolektif k ap defann fanm, gen yon. K ap defann moun. Wi, k ap defann moun, Dwa moun. Gen yon demwazèl ki se yon sèvez, e selon sa ki di sou rezo sosyo, ki ta va pa t menm temwen de sa k te pase a, ki nan prizon. Ki pozisyon nou? Bon, pozisyon pou demwazèl ki nan prizon an. Mwen menm mwen devan laprès, ki son sèvez, pa sèvez, se manadjè bar la, li di nou ke li ye. Kolektif Gran Fanm te pase vizite li patikilyèman nan prizon an. Li te pale avèk nou pou di me ki wòl li nan bar la, me kòman istwa la te pase nan bar la. Donk, se lajistis ki kenbe l la. Se pa nou menm Kolektif Gran Fanm ki pou gade èske li la, èske l pa la. Si, piske nou kontakte tout enstans ki la pou sa, yo verifye ke jisteman, madam nan pa gen pou anyen pou wè avèk sa k pase nan bar la, ke l jwenn liberasyon l pandan m ap pale a. Men toutfwa, dam nan ta gen yon bagay pou wè, gon kesyon lajistis pou l reponn avèk sa k te pase a, ke l peye pèn li paske se pa yon kesyon de fi, yon kesyon de gason, se yon moun ki te viktim devan bar la. Gen rimè k ap kouri ki ta fè konnen.